Videyo kòman altènatè ap chaje machin nan, videyo sa pa t full, jodi a m pral montre nou full videyo kòman altènatè ap chaje batri a, ann gade, e kantite vòlt li genyen anplis de vòlt nominal la. Pou gade èske altènatè la ap chaje batri a, fòk ou genyen yon testè. Ann gade kòman ou pral konekte kab testè yo. Men testè a. Ok. Ann gade li la. Tout pati sa yo, se kote ou kapab mezire rezistans. E sa anlè a la, se kote ou kapab mete l pou mezire vòlt. Sa, nou wè kòm. Kòm nan, se kote kab mas la ale. E la, pou nou mezire, kantite nou wè la, V sa, siyifi vòlt. E nou wè sa se siy rezistans milianpè. Nou mete l la. Ok. Piske kouran nou pral mezire a, se yon kouran ki depase, ki nan eskala antre 12 a 20 vòlt. Nou vin la, nou mete sa la. Nou mete l nan eskala 20 vòlt. Kounya, testè nou an deja prè. N ap kontinye. Ok, la, sa se mwens lan, sa se plis lan. Nou konekte l. Nou gade la, nou wè, batri nou gen 12.83 vòlt. Kounya nou pral gade, lè machin nan start l ap mache, konbyen vòlt ki genyen. La machin nan ap mache. La m konekte l. Wè. Si w ap gade la. Li ap varye antre 14. 14 vòlt. Sètadi l gen 2 vòlt de plis ki monte. Se la n ap kapab verifye pou nou wè èske altènatè a l ap chaje machin nan. Pou moun ki pa konn altènatè a, m pral montre nou kisa k altènatè a. Men altènatè a. Se li menm, ofirammezi l ap vire, enben li kreye yon kanpo manyetik, enben ki pèmèt ke nan menm koneksyon sistèm nan, enben k ap chaje batri a. Pa bliye ke nan menm sikwi sa, enben se tout yon seri de elektwon k ap sikile nan sikwi a, enben de tout sikwi kab sa yo jiska batri a, enben ki chaje batri a, ki pèmèt ke a chak fwa machin ou an fè yon long pakou, ou kapab restart li ankò aprè yon peryòd de tan. M espere videyo sa te vrèman enteresan. Abòne, pataje, randevou pou yon lòt videyo.